Salut mezanmi, kòman nou ye? Si w fenk tonbe sou chanèl sa, se non pa m se Salomon Papa Konsèy la. E pa bliye abòne avèk chanèl la, ou pap peye pou sa. Sèl mwayen ou kapab ede m avanse. E lè w fin abòne, mete l sou tout pou kapab jwenn tout videyo nou yo otomatik. Pa bliye ou sou chanèl Salomon Papa Konsèy la. Team Salomon Papa Konsèy la. E videyo sa a, mwen fè l an favè medam mwen yo. M te fè videyo pase a sou an favè mesye m yo, jodi a m fè l an favè medam mwen yo. E mwen gen anpil bagay nan dyakout mwen an favè medam yo jodi a. Ou menm k ap gade videyo sa a, mwen ta enterese w, ansenye w pou w kapab gade l jiska lafen. Videyo sa a se kòman ou dwe konpòte w lè ke ou gen yon fi ap travay avèk ou menm k ap travay. Lè ou menm antanke gason ou gen yon fi k ap travay, ou menm w ap travay, ou sipoze jere fi a. Jere fi a nan fason ou dwe jere l. Pase laplipa gason ayisyen, yo gade fi medam yo kòmsi se esklav. Yon fi pa esklav. Ok mesye, yon fi pa esklav. Lè w ap travay, fi ap travay, se youn ki pou sipòte lòt. Dayè, fi a fè efò pou l bay 50 li a. Ou menm fè efò bay 50 pa w la tou ou menm. Pa fòseman ou menm ou rale lajan bay fi a, ou konprann fi a li menm li fin rive li sipoze bay. Monchè si w vle fi a jere tout bagay nan kay la, pa voye l al travay, li pa sipoze al travay. Si w pa vle met anyen nan kay la, met men w nan anyen k ap fèt la, ou pa bezwen al travay, ou pa bezwen kite l al travay. Li just ap travay nan kay la. Ok, e si w vle l fè tout sa ou vle l fè yo, pran yon bòn menn. Fi a pa bòn ou menn. Ok, e fi a pral travay, jan ou menm ou konn fatige a, fi a ap leve travay, al travay bonè, ou menm ou pral, w ap leve travay bonè, nou toulède fatige. Lè n vini nan apremidi, si gen 4 bagay travay k ap fèt nan kay la, e nou chak gen 2, paske nou toulède ap travay nèt la. E pa fòseman lè w vini, e lè sa w gen zanmi w, ti Pyè, ti Jak, ou gen pou al reyini, pou al nan bwè kleren, pou ap jwe domino. Epi fi a menm ap breke, demen maten fò w fè brat pou al travay, fò w manje, fè tout bagay. Pran yon bòn mèt la. Konprann? Sispann mèt la, sispann. Jere medam yo selon jan yo merite mèt la. Ok? Paske fi a pa esklav. M konnen laplipa de jèn gason oubyen gason ayisyen, yo toujou gen espri makout la nan tèt yo. Depi yo ansanm avèk yon fi, yo konprann se esklav fi a ye. E pa sèlman fi non, se lè yo ansanm avèk yon fi ayisyèn. Ou konprann? Men lè yo ansanm avèk yon lòt, yon etranje, genlè e poutèt po blan, dayè si yo te ka niche pla pye l y ap niche. Men l pa sipoze konsa. Ok. Se ras nou yo ye fòk nou jere yo. Paske medam ayisyèn yo yo anfòm, yo bon, yo gou. M pa pral chache defo lakay yo. Jounen jodi a videyo sa se an favè yo. Tout sa yo fè yo bon. Ok, sa w jwenn lakay ou gen dwa pa jwenn yo lakay yon blan. Men fò w jere l. E pa lè bagay la konn nan men w, li pa gen valè. Lè w voye l nan poubèl, e lè sa l pral vin gen valè. Pandan w voye l nan poubèl, Te gen yon moun ki t ap ranmase fatra bagay ki nan poubèl la, li ranmase l, li pran l, li valorize l. Ou wè l rive nan yon kote, ou wè nan lye l mete l la, ou wè l tèlman bèl, ou anvi l, ou di se pou ou l ye. Non, ou te jete l, li te nan poubèl. Moun ki prepare l la, se pa l li ye. Paske ou te jete l nan fatra. Tout sa k nan fatra pa bon. Ok, tout sa w jete nan fatra pa bon. M ta swete n konprann e mete n nan pozisyon pou n konprann, pou n kapab jere tout sa n dwe jere nan tan yo, nan lè yo. Ok, ti mesye fè respè nou. Fè respè nou. Se Salomon p ap bere nou non mesye. Ok. M ta swete nou rekipere tout sa nou dwe fè, chanje konpòteman nou pou nou kapab itilize medam yo selon sa ke yo merite. Sispann, sispann. Ok mesye. Nou maltrete medam yo twòp. Ou pa sipoze ap lè ou pa sipoze ap leve men w sou fanm nan tou. Ou pa sipoze ap maltrete, ap bat yon fanm. Medam ayisyèn yo, yo pa merite sa. Pou w ap leve tout grif ou, tout zago nan figi fi a. Li pa bon pou ou, kite l. Gen petèt se pa moun pa w la. Li gen yon moun k ap tann li. Lè ou leve tout plat men w, tout plat zago nan figi l, ou pete yon grenn je l, ou domaje l. Nèg ki pral pran l lan, li pral pran l avèk makou a. Li gen dwa pa moun pa w la. Ou pa sipoze ap fòse l pou l moun pa w la. Ou santi w plas ou pa la, lage pye w al chèche moun pa w la. Ou ap jwenn yon moun ki sovaj menm jan avè w. Lè w jwenn moun ki sovaj menm jan avè w la, n ap kanpe dan dan, lè sa n ap viv byen. Moun ki mouton tankou ti mouton sa, ti mouton sa k nan men w nan, chèche yon ti, lage l pou l al jwenn yon ti mouton parèy li. Ou menm al chèche yon lyon. Se lyon w ye, al chèche yon lyon. Ok, al chèche yon lyon. Ti mouton sa pa moun pa w la. Ou pa sipoze ap maltrete l. Ou pa sipoze ap bat li. Bat li se pa sa k pral fè li mache sou prensip sa w jan w vle l la. Paske l pa moun pa w la. E l pa gen menm nati ansanm avè w. Ou se pwason, li se jwazo. Sa k fè l te rankontre ansanm avè w, se paske l t al bwè yon ti dlo devan rivyè a. Ou menm ou ki t ap fè lawounay ou devan sab, ou te wè l. Nou te konvèse, li ansanm avè w. Oke. Men ou p ap ka viv ansanm avè l. Nati w pa, ou pa gen nati pwason, ou pa ka viv anba dlo. Se nan lè w ka viv, se vole w vole sou pye bwa w viv, w ap chèche yon jwazo parèy ou. Li menm, l ap jwenn pwason k ka viv avè l. Antoulèka frè m, sispann. Moun ki nan men w lan, depi w santi w plas ou pa la, depi w santi li pa ka mache sou pwen, sou jan w vle l la, se pa moun pa w la. Lage pye w. Chèche moun pa w la. Ok? W ap jwenn lyon parèy ou a, w ap jwenn tig parèy ou a, li menm l ap jwenn ti mouton parèy li a, l ap jwenn ti pijon parèy li a. E l ap renmen l, k ap pwoteje l, ki p ap vle l pèdi, ki p ap vle pèdi l. Ou menm tou, lè w jwenn lyon parèy ou an, menm si l ta rankontre avèk yon elefan, l ap ede w goumen avèk elefan an. Ok, depi nou te mèt rankontre avèk yon elefan, n ap met tèt ansanm, n ap goumen avèk elefan an, n ap manje elefan an ansanm. Paske ou menm avè l, se lyon. Sispann, ok. Sispann maltrete medam yo, silteplè. Medam ayisyèn mwen yo. Paske medam sa yo, yo tèlman bon. Premyeman, yo gen pasyans. Dezyèmman, yo konn kòman pou yo jere gason. Twazyèmman, yo konn kòman pou yo jere fwaye yo tou. Katriyèmman, yo gen, kòman m ta di sa? Monchè, tout bon yo lakay. Si m t ap kòmanse kontwole, m pa t ap, bon, chif ki ta pral rive, m t ap rive a, li t ap twòp. Ann kanpe la. Antoulèka, medam mwen yo, mwen renmen nou. M ap toujou la pou nou. Ok, pa bliye pataje videyo a, non pa m se Salomon. E abòne, pataje. M ap toujou la pou nou. Tchaw, tchaw.